Alo Latin, kòman nou ye? Jodi a m kontan ri avè nou avèk yon lòt videyo, kote nou vin moutre nou byen fasil kijan nou kapab fè yon lèt Nestlé pandan w lakay ou byen fasil, ou pa bezwen anpil bagay. Sa se lèt nou gen la a, nou gen lèt, la nou gen sik, la nou gen 400 gram sik la, nou gen 600 mililit lèt la pou nou fè lèt Nestlé a byen fasil. N ap di w mèsi ou menm ki abòne deja, ou menm ki poko abòne nou di w byenveni nan chanèl sa. Tanpri, n ap mande w kounye a menm abòne, abòne avèk chanèl la pou w kapab jwenn tout notifikasyon n ap lage yo. Rete swiv avè m, nou pral wè kijan nou pral fè lèt Nestlé a byen fasil. La nou mete sik la. Ou mete sik la la nan chodyè a, oswa nan bonm nan w ap fè l la, ou mete sik la. Apre sa, ou mete lèt la. Sa se lèt la. Nou gen youn ki la se 400 mililit, nou pral mete 200 mililit la ap fè 600 mililit. Ou menm ki pa gen mezi, ou kapab fè valè ke ou vle, ou kapab mezire l ou fè valè ou vle. La nou mete rès la, rès lèt la. Men, lè w ap fè l, nan nenpòt bagay w ap fè l la, fòk ou rete esklav li, e kote l la pou w rete, ni pou l pa moute tonbe nan dife a, ni pou l pa brile. Li fasil pou boule. Depi l boule, l gate. Ou wè? Se pou w rete kòm esklav li. Ou wè jan m ap bagay li la? M rete kòm esklav li la. Kite l fè yon ti poze, epi ou repati avè l ankò. Tanzantan ou kite l fè yon ti poze, tanzantan ou repati avè l ankò. Mezanmi, fanatik mwen yo, mwen di nou, swiv byen pou nou wè kijan nou pral fè yon lèt Nestlé. Nou menm k ap achte lèt Nestlé byen chè, gen fason nou kapab fè l byen fasil. Avèk Emma Mono 84, anyen p ap difisil pou nou. M ap pote tout bagay pou nou. Tout sa m konnen nou bezwen, m ap pote tout pou nou. Nou menm ki bezwen yon lòt bagay, kite nan kòmantè, fè m konnen plis pou m kapab konnen ak kisa pou m vini plis pou nou. Men kounye a tout tan l ap bouyi, w ap brase l, ou p ap kite l fè twòp ni krèm, ni ou p ap kite l kole anba chodyè a. Depi w pa brase l, l ap boule. Depi l boule, l gate. An nou swiv avè m pou nou wè kijan n ap fè lèt Nestlé a. Se konsa pou w rete avè l detanzantan, w ap pase kiyè a ladan l, pase kiyè ladan l. Wè detanzantan m ap pase kiyè a ladan l, m ret kote l la la. Se tankou mwen sou dife a tou. Sèdi ke se mwen nan chodyè a. Ou byen brase l, byen brase l anba l, pa kite l kole paske sik avèk lèt ou wè la se bagay ki boule fasil. Se bagay ki boule fasil, bat pou nou pa kite l boule. Depi l boule l gate. La, l ap pran ti poz, l ap bouyi, nou rebrase l ankò, byen fasil. Ou rebrase l. Si w konnen w ap fè l, ou p ap brase l, ou p ap ka fè l. Li p ap fèt paske l ap boule, depi l boule l ap gate. N ap mande w menm ki poko abòne, abòne avèk chanèl la, like, pataje, kòmante pou n kapab jwenn tout notifikasyon n ap lage yo. Lè sa a, w ap ankouraje travay la fèt pi byen. Kote jodi a nou vin moutre nou byen fasil kijan nou kapab fè yon bon lèt Nestlé lakay nou. Lèt Nestlé byen chè, n p ap bezwen achte lèt Nestlé, n kapab fè pwòp lèt Nestlé pa nou, kantite ke nou vle pou nou sèvi. Swiv byen, pa gen anyen ki difisil. Tout bagay la se pasyans. Pasyans ki pou fè l. Avèk pasyans, w ap jwenn trip fwoumi. An nou swiv pou nou. Nou pral wè ki sa k pral fèt la, ki mèvèy ki pral fèt la. Se lèt Nestlé n ap fè la. Pa gen lòt wout pa bwa yo fè lèt Nestlé a, se nan sans sa yo fè lèt Nestlé a. Yo pa fè l kòmsi nan ti bonm kòmsi m fè la, yo fè l nan gwo aparèy, men se lèt avèk sik yo fè lèt Nestlé a. Epi yo met konsèv ladan l pou l konsève. La n ap gade pou n wè la, lèt la chanje konplètman. Li chanje la konplètman. Wè li vin gonfle kò l la, li chanje konplètman. Se ke l vin bouyi avèk yon ray. N ap gade pou n wè. Nou manke de twa ti minit pou l bon. Li poko bon. Wè tout tan n ap brase l, n ap leve l anlè pou nou wè èske l bon. Li poko bon. N ap kite l la toujou. Nou depoze kiyè a byen fasil. La n ap gade pou n wè, wè jan l ap bouyi, li chanje. li chanje. Talè l t ap bouyi tankou dlo, kounye a l bouyi tankou yon bagay ki anvi kole. Ann swiv byen pou nou wè. Se pa pou 100 rezon ki fè m ap plede brase l konsa. Se pou l pa boule. Se pou l pa boule. Wè kijan l ap moute? Si w pa brase l, l ap tonbe nan dife a, epi l ap boule. Se bwase, se bwase, bwase k ap fè lèt Nesle. Depi w pa bwase l, ou pèdi l. Ann gade pou nou wè la, l kòmanse chanje nan kiyè a la. Se la nou ap kontwole l nan kiyè a, m ap kontwole l. La, gade pou nou wè. Gade nan bonm nan kisa l do la. Wè l chanje konplètman. Waw! Avèk Emma Mono 84, anyen pa difisil. Mwen di nou abòne, abòne avèk chanèl la pou n kapab jwenn plis bagay. Wè, byen fasil. La nou etenn dife a, la nou pral desann nan, n ap tann li frèt pou nou bagay li talè. Bon, men kremas, men lèt Nesle a. Wè, men bokal nou pral vide lèt Nesle a. Lèt Nesle a gentan frèt. Kounye a nou pral vide l. Byen fasil, nou pral vide l nan bokal ou vide l nan bagay pou konsève l. An nou swiv avè m. Waw! Gade yon lèt Nesle. Men ni. Ann gade pou n wè. Talè m pral montre nou. Talè m pral montre nou. Waw! Waw! Gade yon lèt Nesle. Men lèt Nesle a. Wè, èske w wè yon lèt ou fè la, lakay ou? Kèt, waw, an nou gade pou nou wè. Avèk Emma Mono 84, anyen pa difisil. An nou swiv pou nou wè. Wè yon lèt Nesle? Sa w ap tann ki fè w poko abòne a chanèl la? Kisa w ap tann ki fè w pa voye l ba yon zanmi w, yon fanmi w? Hein? Poukisa w pa pataje videyo sa a? Videyo sa w ap gade a, pataje videyo a pou plis moun kapab wè l, pou nou kapab konn kijan nou kapab fè lèt Nesle. Mwen di nou mèsi dèske n te pran leswen nou, nou t ap gade videyo a. Mwen te byen kontan avè nou. Ou menm, mwen di w mèsi kounye a ki fenk pral abòne e ki fenk tou pral pataje videyo a. Mwen di w mèsi davans. Mwen kontan m te avè nou. N ap kwaze pou yon lòt videyo sou menm stasyon, sou menm chèn nan, menm randevou a. Babay, babay, babay.